Sa k ap pase deyò a la? Tout moun ap mache ka moun, swa dèyè kòb prete, oubyen moun ki dwe moun. Aktyèlman cheri, nou gen yon fyèt ti monnen anndan. Wè ti monnen sa? Kèlkeswa moun ki ta vin la pa retire, nou pa konn kòman bagay yo prale. Èske w wè sa m di w la? Si nou dwe yon moun yon ti monnen, aprè tan n ap ba li. Èske w wè sa m di w la? Pa egzanp, gen de twa moun m dwe la. Tout jounen y ap mache devan pòt mwen. Depi w ta wè yo vin la, di yo m pa. Èske w wè sa m di w la? Pou m pa ka konprann sa k ap pase. Manmi, papi, m ap vini wi. Kòman w pral la, Jina? M ap rive deyò a. W ap rive deyò? W ap rive peyi fèmen, w ap rive. Antre anndan ban mwen. Peyi fèmen, w ap sòti, w ap sòti. Kounye a la, ou wè lari sa, moun ka pran lari. Wi, e sa. Kisa? Gade, kèlkeswa moun ka vini di m pa la. Tande. Bonjou madam. Bonjou mesye. Ou wè m frape men m annik antre. M jwenn baryè w la ouvè, e nòmal pou m antre. Kote mari w? Mari m pa la non mesye. Chak m vin la mari w pa la. Sèt fwa si, m ap tann li. Mesye m di w mari m pa la, ou vin chita? Si w vin chita la e kòve w ap fè wi, paske m di w mari m pa la. Sitou lè w vin chita kote m nan la, y ap di konsa ke te gon nèg ki te chita kote m nan. Dakò. Ou di m mari w pa la. M prale, a kondisyon m ap tounen kote l. E pa fè bouch mwen non. Paske fòk mari w dwe m, fò l peye m. E tounen m tounen m ap tounen konsa. M tou pale. Cheri ou mèt vini wi, l ale wi. L ale? Wi cheri. Ah. Nou bon sou egare a. Nou ta gon ti monnen la pou si konkou nou ta pran nou bay moun. Aprè tan, kèlkeswa moun nou dwe a cheri, aprè tan n a ba li. Leta pa ka bay jistis.